Poukisa w pa vle bwè lèt tete ankò? M pa konn kote bouch vakabon yo rele papa m nan sòti. Se pou sa m pa bwè lèt tete ankò. M bezwen de griyo, de legim, de lanbi ak twa pate kode. Restoran Ayiti pa janm bay vyann nan manje. Se pa mwen k ap peye jodi a. Poukisa se ou k ap chanje anpoul la? Papa m al nan krèy. Manman m chita sou TikTok. Si m pa fè l, kiyès k ap fè l pou mwen? Manman, poukisa papa m toujou ap di, si w vle fè yon dezyèm pati? Paske li pa janm genyen premye pati a. Ti gason, kote fanmi w? Y ap goumen lakay la. M kite kay la ba yo. Kounye a, kote w prale? M pral lwe yon kay pou m rete poukont mwen. Tabounen. Poukisa se ou k ap ranje bèso? Papa m gon mwa nan krèy li pa janm tounen. Si m pa fè l, kiyès k ap fè l pou mwen? Manman, grann ou di m s on kapòt pete. Poukisa w ap di timoun nan bagay konsa? Manman, grann mwen di m pa sanble ak papa m, epi li di m se yon kout pitit. Kisa sa vle di? M bezwen de griyo, de legim, de lanbi ak twa pate kode. Ebyen, w ap achte pou tout fanmi w? Se pa mwen k ap peye tout manje sa yo.